M ap di nou byenveni sou kanal Son TV an. Mwen pase jodi an pou m prezante nou yon nouvo videyo ki ap trè enpòtan e ki ap enpòtan pou nou. Mwen pral pale nou de 10 aliman nou kapab konsome si nou ta renmen vant nou plat. Rezon, si nou kontinye konsome 10 aliman sa yo, n ap gen yon vant ki plat, ki nòmal, jan nou bezwen l nan. E m ap ankouraje nou tou, moute sou Facebook, al like paj Prince Loiseau Anti-Stress lan. Rezon, sou paj Prince Loiseau Anti-Stress lan, n ap kapab jwenn videyo sa yo tou ki ap trè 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 enpòtan pou sante nou. M ap retounen aprè poz lan pou m vin pale nou de 10 aliman n ap bezwen konsome pou nou kapab gen vant nou ki byen plat menm jan avè m. Menm jan m te di nou avan, mwen retounen aprè poz lan pou m vin pale nou de 10 aliman pou nou konsome pou nou gen yon vant ki plat, menm jan avè m pou nou kapab byen seksi. Rezon, premye aliman, li se jenjanm. Rezon yon moun ki konsome anpil jenjanm, li pa ka gen gwo vant. Rezon vant li dwe nòmal. Dezyèm aliman, rezon se sitwon. Mezanmi, mwen pale de sitwon anpil, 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 anpil nan videyo m yo. Men dezyèm aliman se sitwon, nou konnen m di nou deja, sitwon an li vrèman bon, bon, bon anpil. Se dezyèm aliman, rezon si w ap konsome sitwon anpil, ou konsome l, vant ou dwe nòmal, jan w bezwen l nan. Le konkonb. Konkonb ede w gen vant plat ou. Le aspèj. Se yonn nan aliman ki ede w gen yon vant ki vrèman plat. Dlo. Dlo nou bwè a. Rezon, yon moun ki konsome dlo nòmal, li kapab gen yon vant ki byen plat, byen nòmal. Melon frans. Rezon mwen menm m pa t konn sa. Men jodi an m konnen yon moun ki ap konsome melon frans, vant li dwe nòmal, li pa ka gen gwo vant ditou. Ou kapab konsome melon frans si w bezwen vant ou plat. Pistach. Anpil moun di pistach bay bann oubyen l fè lòt bagay ankò, men m ap di nou, pistach se yonn nan bon aliman ou kapab konsome si ou bezwen jere sik, si ou bezwen jere vant ki plat. M ap ankouraje w kouri al konsome pistach depi jodi an. Anana. Mezanmi, anana se yonn nan engredyan tou ki ede w byen seksi, ki ede vant ou plat. Rezon si w pa t konn sa, m ap di w kouri ale manje anana apati de jodi an. Pòm, sa a m konnen gen anpil moun ki renmen l. Rezon l ap difisil kòmsi pou yon moun pa ta renmen pòm, yo pa gen lakay li defwa ou souvan, pa egzanp. Rezon l ap bon pou l ap bon pou manje anana, w ap bon pou manje pòm. Rezon pòm nan, m di nou sa, li trè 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 enpòtan. L ap bon anpil, anpil, anpil pou moun ki bezwen seksi yo. Avwàn, mwen menm m pa renmen avwàn. Men m konnen gen moun tou ki renmen avwàn nan anpil. Epi avwàn nan se yonn nan aliman w ap bezwen konsome pou gen yon vant ki byen plat, byen nòmal, byen seksi menm jan avè m. M ap di nou sa rezon se Osonn TV zanmi sante nou ki te pase prezante nou videyo sa a. Rezon si w te yonn nan abòne yo, m ap di w mèsi. Rete la, gade videyo yo, pataje yo pou lòt moun ka wè yo, like videyo yo. Rezon si ou pa t yonn nan abòne yo tou, m ap ankouraje w pwofite abòne avèk kanal la e apiye sou ti bouton notifikasyon an pou kapab jwenn tout videyo m ap poste yo otomatik. Se Osonn TV, zanmi sante nou. Mwen deja di mèsi avèk chak moun ki pral gade videyo sa, n ap kwaze m nan yon lòt videyo.